Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa. So, se yon emisyon kote nou mete a la dispozisyon pou tout moun ki gen yon talan. Nou pran tout moun, kèlkeswa moun li ye a. Show a disponib pou ou. Ou menm ki ta vle fè pwomosyon pou biznis ou, pa ezite kontakte nou. E ou menm ki ta vle sponsorize show sa, pa ezite kontakte nou. W ap jwenn kontak nou nan videyo a. So, nou gen yon gwo gwo envite sou plato a la ansanm avèk nou. Kote anpil moun konnen. Se yon nèg ki fè yon pakèt pale. Yon pakèt pale nan rap, ni nan rap, ni nan bagay DJ. Se yon nèg ki fè yon pakèt pale. Jodi a nou deside pote l pou ou. So ou pral fè konesans ansanm avèk li. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, jan n te di l la, pou nou ka vin fè yo fè konesans ansanm avèk Bòs Franco. Se yon nèg anpil moun konnen, misye bon. Misye bon, jodi a la nou pote l pou ou. So, n ap remèsye w lefètke ou fè pami moun k ap gade videyo sa. Nou remèsye tout moun ki gen dwèt tranpe nan sa k ap fèt la. Tankou Boulou Bar Resto. Ou bezwen bon manje, ou bezwen bwè bagay ki byen glase, vini nan Boulou Bar Resto. Petit Jeune Hotel, 3 et Moi Hotel ak on pakèt lòt ankò, kote nou pa site non yo. So nou gen Bòs Franco ansanm avèk nou la. Nou pa konnen kòman l chita nan show a la. Kè w sote men? Kè a sote? Jamè, kè a pa ka sote men. Ok, Franco, n ap lèse w pou w prezante tèt ou bay piblik k ap gade w la. Ok, m ap salye tout moun k ap gade show a, espesyalman frè GX One. So, nou deja konn kiyès li ye a. E DJ Franco. Jan nou rele m, nou rele m Franco men tou. M ap reponn. Ou konn sa deja. So, si yon moun ou pa konnen m, fò nou fè l desann. Pale pi fò, pale pi fò tanpri yo tande sa w di a. Si yon moun ou pa konnen m, fò nou fè l desann. Franco di depi w pa konnen l, ou fè l desann. Wi. Ok, ok, nou gen Bòs Franco ansanm avèk nou la. So, nou fyè dèske nou fè Franco deplase pou vin nan emisyon an. So, nou pote l, nou pote l tout sa w bezwen, w ap jwenn li. Ou menm, gen yon bagay nan show a ki pa fè w byen, so, kòmantè yo, plas kòmantè a, pou sa la. Ou konprann? Franco, ak ki santiman ou chita nan show a la? Anpil, anpil. Ok, èske, kòman w wè show a? Kòman w wè show a? So, mwen m di nou, sa nou pran pou piti a, se li menm ki ka mennen w gran bagay. Sa nou pran pou gran, se li ki ka rete pi piti. Fò m di w, ok, ban m ba w egzanp ki pi senp. Bon, milyon pa vle di anyen, men se konn kijan pou jere. Paske ou ka gen 20 000 dola. Epi demen maten ou pa konn goud, se pou konn kijan pou jere. Men sa n ap fè a la, se yon bagay, mwen menm si m te genyen nan moman an, m t ap bay sipò pa m. Paske se yon gwo bagay, epi l lage mwen konsa. Ou konprann? Nou ka pran sa pou piti, nou ka pran sa piti, men sa n ap fè a se yon gran bagay, yon gwo bout bagay. Ok, ok, m kwè nou tande sa Bòs Franco di a. Si l te gen nan men, li t ap ede show a. Paske, ou konnen, pa gen anyen ki piti vre. Pa gen anyen ki piti. So, sa n ap fè a, fason ou ka ede show a, ede l fason sa. Se pa rete pou w ap kritike, men bat pou w amelyore sa ou wè ki nesesè. Ok. Bòs Franco, nou tande yon pakèt pale de ou menm. Jodi a la nou gen yon ansanm de kesyon nou poze w. Piga kès ou te gentan konn non. Dayè m son wi ke m kalifye. Ok, nou konnen ou se DJ, ou se rapè. Ou konprann? Kòman w jere tout bagay sa yo, tout de bagay sa yo? Tout de biznis sa yo? Dayè, depi w gon don nan yon bagay, ou wè sa fasil. Se lè yon moun w ap eseye fè yon bagay, ou konprann? W ap eseye fè yon bagay, dayè ou pa gen okenn teknik ladan. Ou konprann? Ou ka wè sa difisil. Ok, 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 ok. Ok, ou rele Bòs Franco, Pa vre? Bòs Franco. Ou konnen, lè w pale de Bòs Franco, yo wè se pa yon ti bagay piti. Ou konprann? Ban nou yon ti biyografi de Bòs Franco. Pale nou de kòman w fè gen non sa. Kote w soti, kote w soti, ou konprann? Pale nou de sa. Non an, se yon ti bagay trè senp. Se Franco Beat li te ye. Gen yon pwogram Maestro Latòti. Maestro Latòti. Epi, m te voye yon 500 dola anlè. Epi m te konnen si m nan pwogram nan, misye te sot Latòti anvan m, paske m te fè 4 a 5 jou. Misye te fin asiste pwogram nan, epi di, lè misye wè misye di, bon, sa ye, misye deplase la, epi kòm nan pwogram nan, li fè moun batay, te gen moun ki arive batay. Epi, tout nèg rele m Bòs Franco, Bòs Franco, antouka, m kenbe l, m rele Franco Beat, yo rele m Franco Beat, m rele, yo rele m Studio Franco, m kenbe l. M gen anpil non. Ou gen anpil non. Non, ou konnen depi ou se yon pèsonaj piblik, w ap toujou jwenn sa. Ou konprann? Ok, Franco, n ap avanse, n ap avanse. Retrase jounen w pou nou. Maten, kisa w fè? Aprèmidi, kisa w fè? Midi, aswè, ou konprann? Retrase jounen an. M fè anpil bagay. Tankou kisa? Nan maten. M leve nan maten. M pa bezwen manje paske lajan m mete nan pòch mwen se nan Daza m ye. Oh! Ok, Daza pa anyen. Aprè midi, la ou konnen blòk mwen deja ki te sou Fòchay. Se la m bwase, ou konprann. M di ak zanmi m, nou manje ansanm, nou bwè ansanm. Lè 10 è a rive m al chache madanm mwen travay. Epi m dòmi, se konsa m fè chak jou. Si m pa leve, m pa pati. Ok, ok, ok. Anfèt, ou se DJ, ou se rapè, ou sa ankò, de sa sèlman. Se atis tou wi. Fon ti pale de karyè w nan tou de domèn sa yo. Monchè, pran rap la. Rap la ban m anpil fanatik. Kote w soti? So ou te konn tout bagay deja, bagay Desca. Se pa mwen, kounye a piblik la w ap fè konnen. M avè w. Non, m ka di sa. Ok, ok, ok. M avè w, nou te nan menm gwoup. E ou te alèz avè m, ou te konn sa m ka fè, sa m ka bay. Son moun di a men sa. Ou konn sa m te ka fè, ou konprann? So anpil moun tou konn sa deja. Dayè si m pa t bon, m pa t ap ka kanpe ak Eviex. M pa t ap ka kanpe avèk Mako ak Domi. Dayè nèg yo wè m gon talan. Ou konprann? M kapab. M kapab. M pa t ap kanpe avèk Fout Kolòn. Se yon pakèt nèg k ap mande m jwe avè yo lè yo wè m jwe nan pwogram. Yeah. Paske nèg yo konn ou bon. Wi. Yon pakèt nèg. So, se pa nan pwogram m pa t ka ye nan vil la. M pa nèg k ap jwe pou biyè. M se nèg ki kenbe karaktè li. Se pa 1000 goud ki pral fè m danse. So, nèg la di, fò n m gon pwogram la, men m ap just ba w 1000 goud. Nan yon jounen, m fè plis ke sa. M pa bezwen pati. Nan yon jounen, m fè plis ke sa. E sa vle di ou di gen nèg k ap jwe pou biyè? Tout tan. So, gen yon pakèt ti DJ menm, si yo fè m wè yo, m ap fè yo pa dòmi. Gen yon pakèt ki pa ka mande m sa. Gen yon pakèt ki pa ka mande m sa. Se sèl DJ menm pa gen nan lòt. Son nèg Rapè yo pa konsa. Respè men. Rapè yo pa. Rapè yo pa konsa. Non. Son nèg m bay respè menn, so Kendemix, m bay misye respè. Dayè misye bon anpil. Men nèg sa yo pa gen karaktè. Se sa k ap kraze. Lè w pale de karaktè. So m pa bezwen di anyen ankò. Depi m di nèg la pa gen karaktè, ou wè kisa m vle di. Kendemix, ta swete w mete gason sou ou menn, paske Franco di w pa gen karaktè. Mete gason sou ou papa. Se bon DJ, misye fò. Yeah, anpil moun konnen, anpil moun konnen misye bon. Misye bon. Ok, Boss Franco, n ap avanse. Ok, ki rapè ou panse ki pi fò pase w? AVX li ye menn. Ki rapè ou panse ki pi fò pase AVX? Pa gen, paske se AVX k ap kòmande tou sèl li di. Ki DJ ou panse ki pi fò pase w? Mwen menm ki sou fò a, m pi fò. Lè m nan lari a, m anfas ak tout DJ. Sonje Kendemix se sou fò l ye, li pa sou fò? Non. M anfas ak tout DJ. Dayè, si w mande DJ, ki DJ ki pi gwo DJ sou fò e mwen y ap di w. Apre sa, tout sa k ap leve sou fò e mwen k ap fè yo. Mesye, si se vre, di se vre. Frè Nego di se li k ap fè nou mesye. Nou pa gen dwa bat pou nou moute mal. Dayè se Frè Nego k ap fè nou, fò n respekte yon bòs. Ok, ok Frè Nego, n ap avanse, n ap avanse. Te gen yon gwoup ki rele Best Rap kote anpil moun te konnen. Kote anpil moun te konn gwoup sa a. Pale nou de, pale nou de sa. So m di w Best Rap la se yon gwoup ki fè m sa m ye jodi a tou, ki trase wout la pou mwen an kòmansman. Malgre m te gentan kòmanse anvan Best Rap, ki trase wout la pou mwen, ou konprann? Yeah. Best Rap ki pa la, sa koz nou manke gen tèt ansanm tou, ou konprann? Apre sa, Best Rap t ap la, men akoz manke tèt ansanm. So, m sonje Best Rap wi, men m pa sonje sa, m sonje sa. Konprann, ti pwogram bagay sa yo ansanm, pou n ap enjoy. Konprann, pou n ap enjoy. Konprann tout sa yo. Se konsa menm, m ap prepare mwen jwe nan aswè. Paske m gentan konnen. M ap prepare la jounen repetisyon, nan aswè pou n al jwe. Tankou Jeni, tankou Jeni. Nan bwa la. M pa menm nan jeni la, m fantom, fantom, fantom. Ok, frè. Nan moman pa m nan pa t gen pou mwen. Tout moun ka konn sa deja, nou te wè sa. E, sa e sa w di? Ou di pa t gen pou ou? Wi. Men m gen cho m fè, m gen cho m fè papa. M gen cho m fè. Danje, m pa konnen si w wè cho m lage yè a, m pa konnen si w te wè l. Non, m ka toujou di w sa. M s on nèg, si m al jwe yon pwogram mal pase, m ap di l pa t konprann mwen menm non, men mal pase. M s on nèg ki pa renmen bay manti de sa m ap fè a menm. So, tout moun ka wè men, tout moun ka wè. M pa ba w manti, nan epòk sa m te nimewo 1. Tout sa k te vini apre m. Mesye nou tande, Franco di se li ki te nimewo 1 pou Soufò. Pou Soufò, m te nimewo 1 nan Best Rap tou. Wi. Ou konprann, nimewo 1, sa vle di m te pi popilè. Ok, ok, ok. Ou konprann, Best Rap te gen anpil moun dèyè, men ak tout sa, m te gen fanatik pa m. Te gen fanatik, yeah, egzakteman, se sa. Best Rap te gen fanatik pa l, m gen fanatik pa m. Men nan Soufò a, se ou menm ki mèt. Wi, m mèt nan DJ a, paske m di tout sa k ap vini yo, se mwen k ap fè yo. E nan rap? M di w sa deja, wi. Evi X nimewo 1. Si m ta bay dezyèm nan la, se Mako ap tounen. Gen nèg ki di yo bon wi papa. Nèg la ka toujou di l bon, paske l kwè nan tèt li. Men, pou mwen menm, konprann, pou moun k ap gade, konprann, yo ka wè misye pa yon mèg. M konprann, m konprann, m konprann, ok. Ok, kisa Best Rap te reprezante pou ou? Yon gwo bout toto bagay nan lavi m, m di w sa deja. M te kòmanse tras la. Epi, Best Rap mete m dwat. Se nan moman Best Rap, m pa sonje ki pwogram, so, ki t ap bagay. E, so, Eviex, nou te fin lage mizik. Se Best Rap ki la, tout sa ki la, nan, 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 se Best Rap ki la. Epi, m vin achte yon telefòn nan aswè. Men Eviex se Pòtoprens, li t ay fè yon videyo mizik li te soti de isi. Epi Badlè di m, Zo, Eviex ekri m wi. Eviex di konsa l bezwen DJ wi pou jwe avè l, e misye ap ba w bri. Pandan m ap veye Eviex jwe kay Eviex ap fè yon kraz. Yeah man. Vre, dènye festival k ap fèt kay frè a, epi m moute ansanm avèk Eviex. Malgre lè m moute sa vle di m te fenk antre nan team nan, epi m pa t jwe ansanm avèk Eviex, m sèlman te kameraman. Konprann? Men m te sou stage la ansanm avèk Eviex. Fò m di w Best Rap trase, konprann? Yeah, m konprann. Trase wout mwen. Ok, kisa rap reprezante pou ou? Se pa Best Rap non, rap. Yon gwo tonton bagay nan lavi m menn. Pafwa m razel ban m kòb tou. Ok, ok, DJ, kisa DJ reprezante pou ou? Gwo bout bagay. Ok. DJ m ka di w m pran l menm jan ak pitit mwen, madanm. Ok, Franco, si m bay madanm mwen 2 zèdtan, m konnen m bay DJ a 2 zèdtan. Ok, pa gen pwoblèm, tout sa w di. Yo la, ok, Franco, nou gen des enfòmasyon kote yo enfòme nou de kèk bagay k ap pase. Men ou konnen, nou deside pote l nan cho a. Ou konprann? Nou pa nan fè jwèt timoun. Nou deside lage l an granmoun. So, m tande lari a di, ou menm avèk yon nèg nou nan yon diskisyon. Men poukisa nou nan diskisyon an, gen menas ki fèt, gen menm lanmò ou pa janm konn si bagay sa pap gen lanmò, ou konprann? De yon bagay jaden. Ah, ou sezi, ou sezi. Mwen e sa, mwen e konsa m ye. M tande bagay la, m di moun nan bon, men sa m tande. Kounye a moun nan pral pale de sa. Bagay sa menm. M di sa, lè w te zanmi avèk yon moun, ou sipoze respekte sa, e lè w te zanmi avèk yon moun tou, ou sipoze respekte menm chen lakay ou. Ou konprann sa m di w? Yeah man. Se yon patnè pa m. M te fè yon jaden ansanm avèk misye bò rivyè a. E pandan m fè jaden ansanm avèk misye bò rivyè a, si moun yo ap gade videyo a, fanatik k ap gade ap gentan wè de ki moun m ap pale. M pa bezwen site non. Non, non, pa fè sa, pa fè sa Bòs Franco, pa fè sa Bòs Franco. Se pa tout moun ki konnen w, kapab gen moun se kounye a yo pral rekonèt ou, konprann? Kounye a w ap pale moun, w ap pale ak moun yo klè menm pou yo konprann. Yeah, m ap pale, sa vle di m pa bezwen site non moun m te fè jaden ansanm. Non, ou ka fè, ou ka site non moun si w vle. Show a pa entèdi moun site non. M pa di sa non. Mwen menm ki envite. Ok, ok. Paske sa k pase, pase nèt. So, m pa t ap pale non. Ou mande m ba ou. Mwen se sa m tande n ap pale. Kounye a, misye di m li gon tè manman l bay. Pandan misye di m li gon tè manman l bay, enpi misye, m te gon biznis, lè sa biznis lan m ap mennen. Lè bezwen tout nèg sou fò chay yo menn, se lakay mwen pou jwenn nèg yo. Ou konprann? Tout moun ap di pa yo pa wè nou, se lakay mwen pou jwenn nèg yo. Enpi yon aprè midi konsa, misye di m ann al gade tè a. M pran moto m al gade. Misye di m, di wè, la a ka fè yon bèl jaden vre wi menn. Misye di, yeah man, se vre, an nou fè jaden. M di, men n ap fè jaden. Misye di, e vre? M di, wi. Nan m di misye, apèn m te gon lajan m depanse, men ou pa bezwen pè n ap fè jaden. Misye di m, ok, pa gen pwoblèm, men fò n panse sou sa. M di, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, m di manman m pral fè jaden. Kè m gentan kontan, men, ou konprann? Kè m kontan. Sa m gen pou m fè menm, nan demen, m pa ouvè biznis mwen an. M te ouvè depi nan maten. Ok. Nan 2 zè, m tcheke misye, m di misye ann al sekretè a, paske m pa fè anyen. Misye te ansanm avèk madanm li, te kouche. M di misye ann al sekretè. Misye di, o, jan m grangou la. M di ann ale menm. N al fè yon bagay lòt bò. Lè n rive vre, nou pran yon bon kou nan tè a. Lè manman misye pase wè nou travay, manman misye di, o, nou fè tout bagay sa, e m pa t panse sa non. Gade nou gentan pran bon kou zèb. Epi vre, nou travay. Apre sa, nou peye moun. Ou konprann? Se klè. Dèfwa lè m pa gen kòb, manman misye bay. E jaden an bezwen sekle, m bay lajan. E n ap charye plan bannann, m charye. Sèl sa tè a te pou misye avèk plan bannann li pa achte, men majorite bagay k ap fè nan jaden an, m envesti kòb mwen paske m gentan konnen yon lè kanmenm m ap tire. M vin ay Sendomeng. Kounye a pandan m ay Sendomeng, m pa t fè anpil tan, m te fè mwa oubyen 15 jou, apre sa m retounen Ayiti. Lè m tounen m wè jaden an kòmanse ap bèl bagay. Se vre m pa t la, m pa konn sa misye te fè. Lè m vini, misye di m jaden an bezwen sekle, m bay patisipasyon pa m sa m genyen. So men, m vin fè kenenpòt 4 a 5 vwayaj Sendomeng. Lè m tounen jaden an kòmanse ap jete, gen ti mang detanzantan m al manje ti mang bay, manje ti kann nan jaden an. E mon premye kiyès ki bon nan jaden an? Yo depase l. Kounye a so, e vin gon bannann yon kiyès, misye di, sa ou pou wi menn, bagay ou ka pran sa. Mwen lè m rete konsa menn, m di m ta manje yon ti bannann bay. M al ak zanmi m, n al koupe bannann nan. Men pa misye bay m pyedwa nan jaden an, m pa t bezwen di entèl. M pral nan jaden an, m pa t. M ale m koupe bannann mwen. E m koupe bannann mwen. Lè m rive pou m fè bannann nan menm jan m te vle la, m vann bannann nan. Ò, misye vini fache depi lè sa m pa janm al nan jaden an menm ankò. Se an apre misye bezwen kòb pou l al Sendomeng, li vann jaden an. Misye vann jaden an? Yeah. Li fèmen jaden an. Misye vann jaden, li vann jaden an, sa vle di li pa vann tè a, li vann tout bagay kounye a. Bon bagay yo bon, moun nan fin koupe apre sa li remèt tè a. Men pa bay. Dayè, m abitye manyen lajan. Konprann? M pa sezi pou sa. Men sa te choke w kanmenm. Wi, akoz misye te vin pale tenten. Misye di regrèt ke m te zanmi l. Ou avèk misye te goumen tou? Non, nou pa t goumen. Nou pa t goumen. Se lè misye al Sendomeng, enpi misye vin pale. Misye di lè m vin Ayiti, m ap jwenn avè w bagay. Men m gentan konnen nèg la ye bay, dayè m s on nèg. Sa vle di misye pa ka fè w anyen. Jamè menn. E kè w pa sote la? Non. E ki bò misye ap vini? So m ka di w menn, se kò m ki Ayiti la. Pa di ki bò misye ap vini non. Ou ka wè pandan w nan cho a misye vèse sou ou. Non se pou goumen. Dayè m m pap goumen. Sa ka rive m goumen, men nan moman la m pa panse m goumen. Ou konprann sa m di w? Non misye se Sendomeng li ye menn. Se Sendomeng li ye, misye di Sendomeng lè m bezwen boule lajan m boule lajan. Dayè m sot kòmanse boule lajan. Ok Franco, m kwè nou tande, moun ki te tande bri a, m kwè Franco eksplike nou men kòman sa te ye. Moun ki te gentan bay Franco tò, li eksplike nou. M pa di si li gen tò, m pa di si li gen rezon. Men moun ki te gentan fè chwa pa yo, m kwè nou tande, kounye a, n a fè chwa pa nou kounye a. M pa ka di gen rezon, m pa ka di pa gen rezon, paske m pa t la. E se pa tout bagay Franco ap aksepte di. M di sa la. Se pa tout bagay w ap di. Konprann? M di sa deja, m se yon wil e m kalifye. Ou se yon wil? E m kalifye. Poukisa w pa rele Wil Franco? Kon w wè la, kon w wè gen yon rapè ki rele Wil deja, poukisa ou pa Wil Franco? Non, sa m se yon nèg ki pa renmen vante, ki pa renmen. Yeah. Pito se moun ki bo. Yeah. M te ka just rele Franco Mix. Ou konprann? M te chwazi Franco Beat. Yo rele m just Franco, m kenbe menm non. Ok, Franco. Premye fra ou pran prizon se pou kisa? M poko. Pa fè sa monchè. M poko pran prizon menm. Menm pou blag. E Franco, li pa bay manti non. Non. Ou menm ki konnen Franco pran prizon, ou demanti Franco. Ok. Franco, kisa ou bat fanm plis? Ou m aprann ou renmen bat fanm, kounye a w ap di m bat fanm anpil wi, men men m son nèg ki gen gwo san. M son nèg ki gen gwo san, dayè m te di w yon bagay non. Ou konprann? Yeah. Ou pa tande m ap kraze w. Kounye a la, kounye a la ou pa bezwen wè tout bò figi madanm ou. Non. E fòkòp. Kèlkeswa m di. Ok, Franco di li renmen bat fanm. Ou konnen, ou konnen yo entèdi sa. M pa renmen bat fanm. Dayè kote fanm nan panche. Ou panche la. E m drese. Ok, Franco di li bat fanm men se si fanm nan chèche. Ok, ou konnen, ou konnen, ou konnen. M pa janm di w p ap bat fanm. Ou ka di w p ap bat fanm nan men lè vin fè yon tenten wè se de bwa ou gen. M pa mande Bondye sa Franco, m pa mande Bondye sa, pa madichon moun. Sa vle di w pa janm bat fanm. M p ap kwè sa. Ok Franco, ki pi gwo kòb ou fè nan domèn sa yo deja? Ni nan rap, ni nan DJ. Pi gwo kòb. Paske gen nèg ki fè anpil kòb, ou konprann? Ki fè anpil kòb wi men. Yo toujou di konsa, depi gen pri pa chè, m pa ka konte. M pa ka konte. Dènyeman, dènye kòb, m pa t fè kòb la nan men non. Dènye kòb m te fè, se nan pwogram sou Fòs la enpi. Bon dyaspora vin nan griyo se mwen ki tap jwe epi pandan map jwe tout nèg yo nèt anlè stage la. Konprann? Tout nèg ap jwe wòl yo. Epi pandan m ap jwe, m ap byen anime bagay. Epi dyaspora te vin achte gri yo. Epi pandan dyaspora sou machin li, epi kanpe machin nan, epi desann. Konnya mwen, misye gentan ap ba yon dans kokobe. Misye pa kokobe non, misye fè tout sou pa bagay. Epi lè misye kanpe, l ap gade m jan m ap jwe menm. So, misye fè 3 kès byè. Ou konprann? 3 kès byè, epi tout patnè m boure nèt. Ou konprann? Tout patnè m boure. Men m toujou fè kòb. Toujou fè kòb. Sa e dènye, dènye. Men fòk nou kòb. Men, konbyen kòb yo ka peye konsa pou yon pwogram? Pwogram m te jwe men, ki te fè m santi m, santi m, santi m m rive fann kòb. Vre, premyèman m ta jwe yon pwogram ak Heavy-X, m pa bezwen pale konbyen kòb. Dezyèmman, m ta jwe yon kote yo rele Laperyè menm, Laperyè. Te fè anpil bagay. Andeyò? M te ka di 4 pòch kòb, depi m di w 4 pòch kòb la. Gen bagay, gen bagay. Franco di li fè kòb, men li pa ka konte konbyen kòb li fè. Ok, Franco, ki relijyon w menm? Relijyon m deja e nan sa m ye a. Men lè m te timoun, m te katolik. Sa Franco vle fè nou konprann la? Relijyon se nan sa w ye a. Ok! Franco, li pa di kisa l ye. Men sèl sa, relijyon se nan sa l ye a. Pa enkyete w yon jou si w wè l legliz, pa enkyete w yon jou si w wè l kay bòkò, sa. Ou konprann? Relijyon li tou se nan sa l ye a. Ok, Franco, ou marye oubyen w selibatè? M pa marye, m pa selibatè. M nan mitan. Ou pa ka nan mitan, monchè. Se swa w pa sa, e. M nan mitan. M gen madanm, m poko marye. Lè fini w nan mitan. Ou se yon selibatè angaje. Ay, Franco pa vle pale bagay yo klè. M pa fin di m angaje, ou konprann? M pa fin di m angaje. Da ou ka gen 5 ak yon fanmi m vin ansanm avè l, ou konprann? Ok, Franco. Gen moun ki di Franco li se yon pwofitè. Li se yon eksplwatè. Ou renmen, talè, ou renmen bay fanm manti, ou renmen pwomèt fanm ke w ap marye ansanm avè yo, pou yo ka achte rad, pou yo ka achte tenis pou ou. Nan tout fanm sa yo, ban nou 3 ou pi renmen. Non, jamè. Pami yo, ban nou 3 ou pi renmen nan yo. Non, jamè. Depi w wè m avèk yon fanm, ou ka toujou ban m kòb. Lè m pa gen, m bay. Men lè m gen lajan, m sèvi avèk kòb sa pou. E m se yon nèg ki depanse anpil pou fanm wi. Ay se la. M depanse anpil pou fanm. Ay se la, ou pa rete sou kras fanm. Non. M depanse anpil pou fanm. Dèfwa m konn bay fanm deyò plis ke madanm. E ki pi fanm ou pi renmen nan tout? Ban nou 3 fanm ou pi renmen nan tout fanm yo. Madanm mwen. Men m pa gen lòt fanm ankò. Franco pa vle pale, Franco pa vle pale. Kòman yo rele madanm ou? Ah, ou konnen deja, m pa vle. Non, se pa mwen, se moun yo k ap gade a. Ah, 3 fanm m pi renmen. Premyèman se manman m, dezyèmman se manman pitit mwen. Twazyèmman se sè m. Oh, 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 oh. Dayè moun pwofite pou sa yo manman. Franco gate bay yo nan men nou. Franco gate bay yo nan men nou. Ou mande m 3 fanm ki gen nan ba ou. Franco, lè ou pran frap nan men lòt atis yo, kòman sa rive sou ou? Non, m pa janm pran frap. M pa janm pran frap. M jwenn nèg ki bif mwen dayè majorite se rap komik. Oh, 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 oh. M pa janm pran frap. Majorite se rap komik Franco. Fò pa fè sa monchè. Fò pa fè sa non. M pa konnen si w t ap gade yon show. M poko ap rive sou sa. M poko ap rive sou sa. Ok. Aprè madanm ou, aprè manman w, aprè sè w di ki fanm ou pi renmen? M di w sa deja. M ka pral renmen yon lòt fanm pandan m kite avèk madanm mwen. Ou konprann? Men madanm mwen la e sèl li ye. Ah, ou tande Franco di se ou sèl li gen. M deja konnen m ap gade show a la, Franco di se ou sèl li gen. Pa fè nèg la wont. Pa fè l wont. Paske Franco, èske ou pè soufri? M pè soufri anpil. Nan kisa? Èske grangou? Pè soufri, m pa di w, m di w èske w pè soufri? Anpil. Men sa k fè w pè soufri? Premyeman, depi m leve menm fò manje a pote pou mwen. Depi m fin manje, m fè lari. Ok, èske w konn yon mizik ki di Lanmou aksyonè? Ya. Lanmou aksyonè, èske w gade fen show ou deja? M te gade show ou deja, sèlman m te respè pou m te ka pase anvan. M te gentan pase. So. Ou kwè w tande mizik la, nou mete mizik, nou mete mizik. M tande mizik la. Wi, ok. Mizik sa, sa k fè w renmen l? M pa renmen l. Oh! Ou deja, ou pa renmen l? Non, m ka di w deja sou mwen. Non, se pa l deja m ap pale, mizik la. Non, m pa renmen l. Ou pa renmen mizik la? Non. Dayè pawòl yo, premyèman, yo pa nan sans mwen. Si se ou ki t ap fè mizik sa, kisa w t ap chanje nan li? Si e mwen ki t ap fè l, m t ap wè sa m t ap fè, men e pa mwen. M p ap fè anyen. Ok. Franco, ou pral pale nou de bif ou menm avèk Will Deja. Kòman bif sa te kòmanse? M pa konnen si bif la fini, men kòman bif la te kòmanse? M pa nan bif ak Will Deja non men. M pa nan bif ak Will Deja. Men, so kisa? Se lè n te konn ap jwe lontan, moun yo te toujou konn mete w anfas. Yeah. Konprann ou anfas. La n kite stad sa deja. Stad sa, epòk sa, m kite epòk sa deja. Non, paske Will Deja pase nan show a, li di s on bif ki te gen. Ki te gen zam te rale, ki te gen koulin, e ki te gen menm lanmò, epi ki te pwomèt. M pa konn bagay sa. Ou konprann? M pa konn bagay sa. De bif ou menm ansanm avè l. Men sèl sa, lontan, bif, li te fè yon, li te yon bif. Ou konprann? Goumen te gentan fèt. Non, li pa t bif goumen. Li te yon bif, se lè la nou gwo, ou konprann? Se lè la nou gwo, nou frape. Se konsa. Ok, deja, Franco di li pa nan bif ansanm avè w. M kwè ou tande, ou tande, ou menm ou te di ou pa gen pwoblèm avèk Franco. Sof ke m ta swete nou fè yon mizik ansanm. M ta swete sa, m ta swete nou fè yon mizik ansanm pou nou moutre ke nou pa nan bif. Li pa pwoblèm. M jwenn plizyè nèg ki mande m fè mizik. Nan moman la, m pa fè mizik san videyo. Nou gen yon ribrik nan emisyon an. Fatige. Ou fatige? Nou gen yon ribrik nan emisyon an kote nou pwopoze atis la kèk lòt atis, li menm li gen chwa pou l chwazi sa l pi renmen an. Ou menm k ap gade videyo sa, m pa ta swete w kritike misye si l chwazi yon moun ou panse li pa t ap chwazi. Dayè s on chwa l ye menm. S on chwa l ye. Paske li rele chwa pa w. Chwa pa w. Ribrik sa rele chwa pa w. Ok. Will Deja ou nèg jaden an? Nèg jaden an. Poukisa se nèg jaden an? Paske m wè misye kapab. Lè m travay a misye, m wè misye gen bout vibe, bagay rèd, bagay granmoun. Ok. Snacky, Evidan FK oubyen Evx? W ap chwazi youn nan 2 nèg sa yo. Tou 2 m t ap pran men. Paske chak nèg gen travay yon stil. Snacky fè trap, Evx fè rap. So, Snacky se rapè prefere m nan fil kolòn men Jude kapab tou wi men Snacky se rapè prefere m. Paske misye toujou rive sou mwen. Snacky, fè plis efò pou Franco ka baw respè a plis paske m wè Franco frèt lè lap di Snacky bay. Ok, Kimi Trap ou Messi G? So, Messi G monchè. Messi G, Kimi Trap fò men Messi G rap granmoun. So, pou mwen. Ok, Ducky Karaktè ou DBX? Ducky Karaktè. Poukisa? Paske l kapab e se nèg Senlwi. Ok, m ap pwopoze w yon de di m la w ap chwazi Otantik ou Blòk Mwen Anlè? Blòk Mwen Anlè. Poukisa w pa chwazi Otantik? Paske lè w di sou fò chay, ou wè fik kolòn, ou wè Blòk Mwen Anlè. Otantik pa nan liy sa yo? Non. Ok, Kendemix ou Sondji Mix? Kendemix. M konn wè Sondji Mix ap jwe, poukisa ou pa pran Sondji? Sa nèg la fè a. Ok, Sondji Mix ou pa jwenn respè a non. Li jwenn respè a men. Ou chwazi sa k nan gou ou, dakò. Sa m wè k ka pran plis. Yeah, dakò. Dayè se elèv Kendemix li ye tou. Sondji Mix m kwè w tande. Ok, kisa w panse de pwovèb sa? Bat chen an tann mèt li. Se tankou m te ka di w. Bat chen an tann mèt li. Yon moun ki gen yon timoun. Ou konprann? Nan sans mwen pou mwen. Paske m pa fò nan bagay sa yo. Yon moun ki gen yon timoun, ou ka bat timoun nan. M te ka timoun nan dèyè, paran dèyè, sa vle di ou bat li kanmenm fò l tann kote. Se nan sans sa m pran l mwen menm. Dayè m pa fò nan bagay sa yo menm. Ok, nou tande sa Franco di a. Si l byen pale, n a di l byen pale. Si l pa byen pale tou, n a di Franco se pa sa l ye. Ok, n ap avanse avèk show a Bòs Franco. Nou toujou tande w ap vwayaje Sendomeng, Ayiti, Sendomeng, Ayiti. Pale nou de vwayaj sa yo. Èske se pa kòmsi bagay Filfè k ap regle? Non, si e bagay Filfè k ap regle menm. M pa fè tout vwayaj sa yo. M pa di se sa non. Non, mwen di sa. Dayè m se yon nèg ki kwè nan tèt mwen. Ou konprann? E anpil moun kwè nan mwen. Ou konprann sa m di w? Anpil moun kwè nan mwen. E kote m ye, menm si w pa legal, men ou pa ka vire la. Lè m Sendomeng, men se lè m Ayiti m ka di. M zorat, m bay machin nan. Lè m Sendomeng se sou machin m ye men. Vit kenke ma nigga. Yeah, non, nou konnen w se yon nèg ki bat kò w. Men Franco, nou toujou tande yon pakèt moun ap di Franco se yon moun ki renmen gaspiye, ki p ap bay madanm li manje. Sa w ka di de sa? Non. Non, m ka di gaspiye a. Paske depi yon moun mande m lajan fò m ba l. Si m pa gen, m pa gen. Nou panse. M mèt gen 20 dola yon moun mande m, m ap ba li. M mèt konnen m pral mouri yon jou aprè. Ok. Bòs Franco, pale nou de rankont ou menm avèk Evx. M pa sonje. Rankont nou pa sonje? Ok, Franco pa sonje. Ok, Franco. Poukisa ou fè jalou plis pou madanm ou? Jalou, jalou, jalou. M pa fè non. Ou pa fè jalou. Poukisa ou jalou plis pou madanm ou? Lè m pati avè l sèlman. Afè m pati avè w pou w ap rele moun pandan m avè w la, bòlchè. Oh, si pa egzanp li gen yon disip li, bagay sa la. Moun nan rele w, yeah, men, yeah, men pa. Ou pa renmen sa? Non. Ann pran egzanp. Si pa egzanp li ta gen yon moun li te alèz ansanm avè l, moun nan te kite espas kote li te ye a, l al yon lòt kote, men yo pa janm wè l. Kounye a, si pandan yo ta vin wè pandan yo ansanm avè w la, èske w p ap dakò tankou pou moun sa yo ta bay yon akolad, pou moun sa yo ta. Non men sa pa anyen men. Ou konprann? Sa pa anyen. Dayè gen de moun ki zanmi, ou konprann? Moun nan ka di yo ansanm. So men gon limit. Ok Franco. Di nou ki manti ou bay fanm plis? Manti, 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 manti. Ki manti m bay fanm? M pa bay fanm nan manti non. Manti m te bay yon fanm, s on fanm. M t ansanm avè l men manzè gen pil tèy pati. Epi lè manzè vini, m wè l, men mwen manzè frape. M anvi frape. Epi m di konsa, cheri m bezwen w, bagay. Fanm nan di konsa, ou bezwen m? Epi lè men kote fanm nan, fanm nan di li bezwen lajan. Men, m gentan wè fanm nan e plis sou lajan l vle, e pa mwen l bezwen. M di fanm nan m ap bay, fanm nan mande, li mande konbyen kòb. M di m ap ka bay 4 a 5 mil dola, m te di konsa. 4 a 5 mil dola. Wi, epi m fin blo. M moute vit sou li. Ou p ap pran nan kou sa ankò. Ou p ap pran ankò, ou pa konprann. Nou kouri dèyè lajan twòp. Nan kouri dèyè lajan, n ap fè tenten. Se sa Franco montre w la. Ok Franco. Lè w bezwen gen frèch, kisa w fè? Premyeman, ou rale zam sou moun. Dezyèmman, lè ou prete rad zanmi, ou pa remèt yo. Twazyèmman, ou mande lòt atis. M s on nèg menn, m viv ak sa m genyen. Ou konprann? Se sa ka rive, m gon bagay yon moun mande m. Si w wè m te met mayo sa, ou wè m konsa sou li, eseye swiv m. M s on nèg ki pa janm met ak moun. So m te nan Best Rap, tout nèg te konn sa trè byen, trè byen. Dayè m te ènmi avèk Jeff akoz yon tenis. Ou konprann? Pale nou de, pale nou, ou konnen Jeff se yon atis li ye. Pale nou de tenis sa ou kòman tenis lan. Non, se pa yon bagay non. So, gon fanm ki t ap achte tenis pou Jeff. Epi, Jeff te pati, se mwen ki t ap resevwa tenis lan pou Jeff. Men m te gen yon nouvo tenis m fenk gen, Jeff panse fanm nan t pote l. Epi se tenis mwen ye, Jeff al nan pwogram avè l, li panse e pa l. Li panse e tenis lan se fanm nan ki te voye pou li. Ou konprann? Epi e tenis pa m li te ye, epi m di konsa l ta sipoze mande m avan konsa nou te fache. Ok, se sa k te fè Best Rap kraze tou? Non. Ok, m panse se sa, m panse se sa. Rap ki chwazi w oubyen ou menm ki chwazi rap? Chwazi, rap chwazi. Rap ki chwazi w? Yeah. Ou chwazi DJ? Non, m di w sa, tout sa yo deja. M di w tout sa m ka fè. Se don m ye. Ou konprann, se don m ye. Dayè m pa janm eseye fè sa m pa ka fè. Si tout fwa ou deja ap travay yon albòm, l envite w sou albòm nan, èske w ap aksepte envitasyon an? Wi, sa pral depan albòm li ye. Poukisa w ap dakò? Paske m kwè nan tèt mwen e m se yon bout atis. Ok, deja, nou pa gen pwoblèm pou n fè mizik avè w, men m ta swete nou de a nou met tèt nou ansanm pou n fè yon mizik. Ou konprann? M pa nan love tankou love an ipokrizi. Non. Ou konprann? Pa wè Franco nou gon pwoblèm, so chèche antann nou. M se nèg men, ou ka gen pwoblèm avè m menm demen m ap rele w pa reponn, men m se nèg ki pa gen pwoblèm avèk moun. Chèche antann nou, si nou gon pwoblèm, chèche antann nou. So, fò n bat pou nou leve nivo a pi wo. Ou konprann? Se pa sèl rete fè jwèt tout jounen. Ou konprann? Non, se bat pou nou leve nivo a pi wo. E m ka di tout moun sa, mesye eskize. Ou wè nan moman sa ka rive souvan chay pa jan l te ye a, majorite nèg yo kounye a vwayaje, ou konprann, tanzantan ap vwayaje. Souvan chay pa menm jan l te ye a. Men pou yo wè w, m te ka di w si w pa dirèk, si w pa blòk mwen anlè la, kenenpòt piti k ap leve a ou pa fèk pou lòt. Kenenpòt piti k ap leve a menn, ou pa timoun ou poul la tou. Kenenpòt piti k ap leve a menn, fò pase nan sou fò chay depi e sou fò pou yo wè w. Ok. Bòs Franco, kòman ou wè Ayiti nan 5 an ankò? M ka di w menn, m renmen Ayiti anpil menn. E se youn nan rezon ki fè m pa ka ret Sendomeng. E m leve menn. So m ka di w, m renmen pran plezi m. Menm lòt bò a m pran plezi m anpil, anpil, anpil. Bagay gran nèg k ap fèt, ou konprann sa m di w? Men, m renmen. Kòman w wè, kòman w wè sa fè m renmen Ayiti lakoz Tout zanmi m la, madanm mwen la, manman m la. Men depi m pa ta gon zanmi la, manman m pa Ayiti, so pull that shit out. Ou pa janm reponn kesyon an non. Kòman ou wè l ap ye nan 5 an, daprè pou ou? Peyi kraze! Ankò? Kòman nèg yo pran Ayiti konsa vre? Kòman nèg, lòt jou, m pran Will Deja nan show a, Will Deja di, li wè peyi a kraze, tout dirijan se pou tèt yo y ap travay. Se sa Will Deja te di. M te pran 2 mesye dènyèman, nèg yo te di Ayiti kraze. Depi yo pa prezidan, Ayiti kraze. M pran lòt ankò ki, pa janm gon nèg ki di yon bagay ki, pa janm gon nèg ki di bon, nan 5 an ankò m wè Ayiti ap anfòm. Pa janm gon nèg ki di sa non. Hein? Bon, se domaj pou wè jan peyi a tonbe vrèman. Peyi fucked up. Non, ou konnen y ap viv nan li, men nou ap viv nan li, ou pa. So, menm jan, m pa sonje komedyen m konn gade, men, misye jwe nan bagay malpougra, ok, Zago Loray, Zago Loray te di yo. Bon, menm Ayiti, si li te jwenn viza, Ayiti ta fè pati. Mesye, kòman nèg yo pran bagay yo konsa, mesye? Ah, nèg yo mal pran bagay yo, nèg yo mal pran bagay yo, nèg yo jwe avèk peyi a twòp. Nèg yo jwe ak, kounye a, Boss Man Go, si yo ta pwopoze w 2 moun, tankou lapolis ou bandi, kisa w t ap pran nan 2 moun, nan 2 kan sa yo? Lapolis oubyen sèvi? E bandi. Te di kisa? M gentan di w sa, ou di m kisa m t ap pran, m di w lapolis pwoteje e sèvi. Lapolis. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, Boss Man Go, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè yon lòt rapè di pa gen nèg ki pi fò pase l, kòman sa ye mesye? M toujou wè nèg la pa konn sa l ap di a. Ah. M toujou wè nèg la pa konn sa l ap di a paske se vre ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan tèt ou, ou kwè. Men, ou pa ka di pa gen moun ki pi fò pase w, pa gen moun ki pi fò pase w. Bon, èske ou konnen gen nèg ki di yo anvan w? Tout tan. E kòman ou gade sa? Ou pa pwouve, èske ou pa pwouve sa nèg yo di a e manti? Dayè m pwouve sa tout tan, m di w sa deja, anpil pwogram ki fò m pa nan yo nan lari a. M se yon nèg ki p ap jwe pou Ipolit, ki p ap jwe pou biyè. Ok Franco. Franco, lè w grangou, kisa w fè? Premyeman, w al devan katredal, dezyèmman, w al leve tapi, twazyèmman, ou vòlè, ou rale zam sou moun. Nan twa sa yo, kisa w fè? Mwen depi m pa gen kòb, so madanm mwen sansib pou mwen anpil. Depi m pa gen kòb menm, mesye m grangou rapid manje m fè. E lè m di sa, e mwen k ap chwazi ki manje m vle. Cheri w vle babekyou? Cheri m vle pica pollo. Ou wè nou di w. M se yon nèg tou menm, menm ke m grangou, m pa saf. Ou fè pa saf la. Sa k nan ide m nan se li m manje. Oh, m panse w te saf. M panse w te saf. Franco, bon, pandan w ap pale de sa la, yon ti kesyon k monte nan tèt mwen. Men li pa twò gwo bagay non. M jis vle poze w kesyon an. Si toutfwa sa konn fèt, konbyen fwa ou pran bagay la deja? Konbyen fwa ou pran kout bouch nan men madanm ou? Non. Ou poko fè sa? Ki travay ou twouve otorite yo pa fè pou jèn ki gen talan yo? So nèg yo pa fè anpil men se sa k fè pifò ti jèn lage kò yo Sendomeng. Ou wè? Dayè nèg yo pa kreye ankenn aktivite pou ti jèn. Ou konprann? M pa bezwen di anyen plis paske m pa nan politik la. Ok, Franco, ki konsèy w ap voye bay otorite sa yo? M ap di otorite pou yo sispann gade sèlman pou pòch yo. Ou konprann? Sonje pèp la k te vote w ki fòse w la jodi a. Ok, Franco. E ki konsèy w ap voye pou moun ki gen talan yo? Moun ki gen talan yo, konsèy m ap voye pou yo, se travay, pa dekouraje paske kanmenm w lage pou nou rive. Ok, m kwè nou tande, nou tande, nou sot pase yon trè bèl moman avèk bòs frè nou la. Kote, menm si m konnen li ka bay ti manti, bay ti manti, men li pale, li pale. Franco, m ta vle w, pou jan w pale de madanm ou, m ta vle w kite yon mesaj pou nou nan show a la. M pa vle kite anyen, anyen, anyen. Dayè madanm mwen, mwen renmen li deja, so. Sa m t ap di aswè a, m ap di. Ok Franco. Ou, yo di sou fòchay se gratè w ap fè. Ou pa nan sou fòchay vre, ou vle nan li. Moun nan ka egri men, moun nan ka egri. Dayè tout sa k ap fè nan sou fòchay wi manman, gen tèt ansanm. Epi, si prezidan a pran desizyon ansanm avèk komite a, so fò w rele m paske m son gran nan sou fòchay. Franco, ki mesaj w ap kite pou fanatik Franco yo avèk fanatik MDJ Movie Show ak fanatik ak moun ki poko konnen sa k ap fèt la, ki fenk ateri sou sa k ap fèt la? Sa m ap di a so pou fanatik, kijan w di? MDJ Movie Show. MDJ Movie Show, sa m ap di so, ankouraje jèn lakay nou, konprann? Se pa sèlman moun vini. So m ka di moun sèl men yo kwè nan moun vini papa. Anpil moun di sa. Yo kwè nan moun vini, yo pa kwè nan moun ki lakay yo. So sa l ap fè, sa n ap fè a la, s on gwo bagay li ye, ou konprann? Moun yo ka pran piti, nou ka pran piti tou. Men pou mwen menm m wè s on gwo bagay. Pou moun ki pral gade konn sa tou, y ap wè s on gwo bagay. Mwen mesaj m ap kite pou fanatik mwen yo. So, menm ke wè nou m pa travay nan moman an, m parese. Se pa panse m pa panse ak sa, ou konprann? M ap vini sou sa. Ok, m kwè nou tande, nou tande tout sa bòs Franco di. Nou rive nan fen show a la. Franco di travay la e pa yon ti travay. Nou ka panse se yon travay piti, li pa ti travay. Se youn nan rezon ki fè ou menm ki ka ede show a nan fason pa w, fè l. Paske show a bezwen sipò pa w. Nou remèsye w lefètke ou te pran tan w, ou te pran san w pou gade emisyon sa. So, se yon emisyon kote nou mete, nou poste sou chanèl Marc Tyson Joseph la. So, abòne, like, pataje tout videyo yo pou sa ka rive pi lwen. So, nou remèsye w. E la, nou nan Boulou Resto. Ou menm ki ta renmen manje bon manje, bwè bon bagay glase, so vini nan Boulou Resto, bò plas Sen Lwi di Nò la. Yeah, bon manje, papa. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Depi w wè nou pote yon bagay pou ou, konnen se bon bagay. Paske nou se bon bagay nou vle. Paske nou se orijinal nou ye. So, n ap kite w la, n ap mete fen nan show a la. So, n ap kwaze nan yon lòt emisyon konsa ankò.